Li vini, m ap fè fèt, m kontan. Manmi kontan wè m. Monchè, sè m, m rele w la, ou konnen depi lè frè m nan mouri a, nou prèske pa pale. Di m non, sa k regle? Ay, non frè m, nou la n ap lite. Ou konnen m te lavil la, m t ap viv ansanm avèk sè m nan. M oblije kite l nan kay la poukò l, m vin isi. Men sè m, ou anraje wi. Ou kite lavil ki gen afè bon, ou vin andeyò. Sa w vin chache? A, ou konnen m vin travay. Tanpri manmi cheri. Konnen w pa konn mizè w pral pase la. A ti prensès mwen an pral ouvè kò l. Kouche dòmi prensès. Lekòl, benyen, manje, dòmi. Mezanmi sè m, mwen menm ki nan kanton an, ou wè lapli pa tonbe, ou menm ki vin la fò w ka konstate sa. Pa gen anyen non. Ou vin dèyè, kisa w vin dèyè? M vin travay latè. Ou vin travay latè? Wi. Ki tè? Tè mari m mouri kite yo. Mezanmi sè m, pa di bagay sa. Isit se afè pa bon k genyen wi. Pa yo pap bon pou ou si w vin travay isit non. Enben, n ap swiv, n ap eseye. Kisa w pral swiv la mezanmi? Pa gen eseye nan bagay sa yo. Enben, pa ou pèdi tan k gen, pa gen, e sechrès ki gen isit wi. E pa ou k pou di men mwen k pou wè. Men w pa wè la, ou pa wè, ou wè pousyè k ap manje nou isit. Mezanmi sè m, pa pale bagay sa fò, pa pale fò. Mezanmi sè m. Lavil ki gen afè bon, omwen, oh lavil la ou ka bagay, ou degaje tèt ou, ou soti. Oh, sè m, andeyò pa bon menm non. Se vre, ki moun sa? M al ret avèk pitit gason? Konnen l pa konnen kiyès ki Sisi a. L ap konn jòj. Antouka, n ap eseye. N ap eseye, sè m. Antouka, retire sa nan tèt ou tande, sè m. Ou vin bèl tou wi. Ki bò sa? Move lavi fin avè m. Mezanmi, mezanmi, sè m. Apre sa, ou pa tande kanton an pa bon menm? Kanton an pa bon non. Enben m fèk vin nan kanton an, m pa konn anyen. Men fè pridan tou wi. M tande w vin travay tè. Fè pridan anpil wi, sè m. Enben sè m, m kontan wè w wi. Enben. N ap pale ankò? Pa gen pwoblèm non. M kite w wi. Dakò, sè m. Kounya la mezanmi. M poko ka kwè bagay sa. Se yon fyèl anm wi pou Nef ta pase. M tande l vin travay tè. Ki tè? Mesye, genlè e lanmò l bezwen. On peyi plen sechrès ladan. Adje o. Pou l veye sa k rive. An m pa di rès la. M wè si m a rive deyò a la. Oh, sa m ta fè la pou pitit mwen an la? Si Palèt te vini, bagay la t ap pi gra, kan m pa t gen yon monnen la. Bon, m voye achte, oh, m ap voye Nef achte. Christy ma chérie. Christy, oh! Wi manmi. Vini m pale w boubou. Tou vini avèk yon chèz. Ok manmi. Dakò, fè rapid. Oh mesye tifi sa k vin la soulaje m wi. Ban mwen rele. Ey kot larenn 9 la? Tifi yo bay pou 9 la kote l la? M ap vini manman Sisi. Ade m fini menmen Sisi vini. Al nan ba epis la gade sak manke achte yo. Kote Christy pou dat sa mwen rele an? Oh oh. Pou dat mwen rele sa m di vin kote m ou pran tout tan sa? Ou konnen se kouche m te kouche, letan pou m leve met sandal nan pye m pou m pran chèz la, sa k fè m pran ti tan. Dezole manmi. M konnen w pa ka fache a pitit ou. Ou bèl wi. Mèsi, ou bèl tou manmi. Sa m konnen. Ou konnen se bò kote w m pran. Ok. Ok, ou konn poukisa m rele w la? Depi talè a m t ap ekri. Poukisa m rele w la? M ap tande w. Konnen w ap leve, Fòk ou jwenn yon paran bò kote w ki pou ba w konsèy, pa vre? Paske de nos jours, mwen wè timoun yo kounya, ah, se tèt chaje. Paske lè m ap vini la pou mwen te timoun, kòman yo ye, sitou jèn fi yo. Kidonk, m pa ta swete jan ke ou ye an, ou leve konsa. Ale demasko devan m nan ap kale je l ap gade m. Tifi a vin fè anndan lèd wi menn. Ok, paske mwen m ap, mwen ansanm avè papa w ki leve w, kidonk papa w vin pati, li kite w nan men m. Kidonk, si w te wè m yon move manman, si w te wè m pami tout manman ki deyò, si w te wè m konsa, donk, li pa t ap bon. Sè ke konsèy pa m pou ou babe, pa enfliyanse de jèn fi ki deyò a, dakò? E anplis, ou poko nan laj pou renmen, ou konn sa? Gade m nan zye! Dakò manmi, mwen tande tout konsèy ou yo, se dwa w pou ban m konsèy. Manman Sisi, pa twò gen anpil bagay non. Manman Sisi. Men manmi ou konnen n ap grandi, nou fini etid nou, se gras avèk paran nou, ou konnen. Ap toujou gen ti enkonvenyan tou piti de sa w ap di m yo, men m tande tout konsèy ou yo. Ya, se sa k fè m rele w, paske w on ti jan tèti. Se sa k fè m rele w pou m pale ansanm avèk ou. Pa gade de sa w wè jèn fi ap fè deyò a epi pou w fè l. Paske m vrèman kwè nan ou ma chérie. Dakò manmi. Ok. Mwen pwomèt ou chanjman. M ta swete sa m di w yo pa rantre la pou yo soti la. M fyè de ou ma chérie. Mwen tou manmi chérie. Ok boubou. E kounya? Kòman manman Sisi a? Pa twò gen bagay. M se di m de ou gade sa k manke a pou achte. Epi ok, m ap achte. Pitit la grangou. Fò w konn sa. Ou t ap fè yon bagay, pa vre? M te kouche, m pa t ap fè anyen serye non. M te nan telefòn. Pou sa m konnen, tout lasent jounen nan telefòn. Antouka, tande sa m di w yo, mete yo an pratik. Apre sa manmi, m pral al sòti talè. Kote w ale? M p ap fè anyen la, m ap jis fè yon ti sòti. Yon ti sòti. Ou pa pral lwen? M pa pral twò lwen. Konnen ti kè m piti ma chérie. M konn sa manmi. Ok, ou konn sa manmi. Ok. M pa fò desi. Dakò. Dakò m akote. Vas-y. M kite chèz la. Dakò. Dakò. Oh! Sa k ap fèt la, Diva? Nou la wi, konpè DM. Sa fè lontan nou pa wè. Sa k pase menm? Lontan, lontan, gason, ou konnen nou la n ap debat piti piti yon bèk yon swèl. Ok. Paske depi antre jou m wè m ap pase lakay ou, m wè m pa ka wè w, m di, oh, sa pase. Jounen jodi a, se pa tout fwa m pase nan jaden an, ou wè nou kwaze la, ou wè m tou pwofite di w ke depi antre jou ke nou pa wè. Paske depi se granmoun kanton an, an gran ou ye, fòk m mande sa k pase sa k fè nou pa ka wè. Se pa fòt mwen gason m. Oh Senyè, jan m gon bèl pitit fi, m pat dakò jan m wè jèn fi deyò an pou l konsa non. Sèlman m ta swete sa m di l yo, li kenbe yo, paske w ka wè lè l devan m lan li demoutre m ke li kenbe yo poutan e pa sa. Jaden yo t pran tan m. Jaden yo pran tan m epi m te gon lòt bagay ki t ap domine mwen. Ou konnen pitit fi m nan, Nez. Oh! M konnen ke l pa li lakay sè l. Wi, li lakay sè m nan. Men, ou konnen li lakay sè m nan e madanm nan. Madanm nan gon pitit fi, mwen menm, m pa ka yon grandon. Epi pou pitit mwen lakay sè, m gen madanm. Pitit mwen sipoze anba bra m. Èske w konprann gason? Kounye a pandan m wè w la la, m vin mande w konsèy paske m sot dèyè l, m mete l lakay la. Sèlman Jezi kenbe l, pa kite l tankou jèn fi ki deyò a. Paske m envesti twòp nan pitit fi sa. Paske papa l pati, l kite l nan men m. Se pou papa l wè ke m leve yon pitit fi pou li. O Jezi! Èske w konprann? Ou sot dèyè l lakay sè w? Wi, m mete l lakay madanm lan. Ou mete l lakay madanm ou? Wi, gason m. Pou ki rezon ou pa t kite l lakay sè a? Ah, gason m, m pa ka byen manje epi pou pitit fi m e lakay sè? De ki mannigans? W ap byen manje, byen si ke l ap byen manje lakay sè l la tou. Non gason m, fò l anba pye wi, fò m ba l love, fò l jwenn love, sitou konnen madanm nan mouri, Ivèt, manman li. Ok. M byen kontan dèske ou konn, dat m konnen manman an mouri se lakay sè a, sè a t leve l depi l tou piti, depi lè madanm ou mouri. Pou ki rezon ou oblije al chache l lakay sè a? Anplis ou konnen, a, E ton Ti Palèt, fò pa bliye, bèlmè pa manman. A gason, madanm mwen pa moun pou sa. M swiv li. Se swiv. M ta gentan pran. M konsilte l avan wi. Ok. Èske w konprann gason? M konprann. Men, e de preferans, paske jounen jodi a ou ka wè l ap byen fonksyone ansanm avè l, epi demen li mal fonksyone ansanm avè l. M konprann gason. Wè, m tèlman konprann menm jiji m bat. Manman m grangou. Ou grangou anpil pitit mwen. Anpil, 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 anpil. Men m konnen w gen bagay bwè anndan ti ba ou pa bay pou lè manje a kwit. Hein? Bagay yo prèske fini tou manmi. Oh Dye mezanmi m ap pale a pale tou. M voye ti larenn nan e pa pou dat m voye ti larenn nan achte yon bagay la l poko ka vini non. Ou wè kan l vini ou konn manman w. M swete li pa fè anpil reta. Li pap fè anpil reta. M konn sa. Oh! Oh Bondye pitit fi m. Gen tande bronche pran ti bonbon sèl. Tande bebe. Ou pale pou 100 mil an la wi men m di w m konsilte mal e m pa wè sa nan lizaj li. Ou pa wè sa? Enben. M ap swiv antouka m anndan an. M ap swiv li. Enben oke, pa gen pwoblèm. Enben oke, gason. Paske m te gen yon bagay pou m t al fè anba a, m p ap si tèlman rete twòp, men ke m swete ke sa ke m di w la, bèlmè pa manman. Oke, gason m. Men, m ap swiv bagay yo, kon se granmoun mwen ye, fòk m jwenn yon moun pou m esplike bagay la. Gason m, mèsi pou konsèy la, m ap swiv. Enben oke, dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Men mwen m pral lakay la la tou, fò m kite jaden an, ou konprann? Enben oke. M fò rive paske m kòmanse grangou. Oke, gason m, n ap wè wi. Dakò, gason. Dakò boubou m nan bèl pitit fi m nan ah mesye lòt semèn nan la map nan lajan pi byen ke janm ye a pitit fi m nan bèl li anfòm ti larenn sa nif map maltrete map mache sou fyèl li pou pale pale twò 'san gou. Kòmsi m tande frape. Rantre! Sa n gen se tant Mawò. Pitit, mizè m ap pase, mizè m ap pase. E ou pitit? M la wi, m ap lite. A, manman m te mouri. Sa manman te genyen? A, l te malad. Li mouri aprè manman m fin mouri pitit. M al rete ka yon bèlmè. Bèlmè sa e pa de mizè l ap fè m pase. Kòman w fè pase mizè a? Papa pa konn bagay sa yo? A, papa m pa konn yon ti egare l ye. Sa ye, mete l tèt anba. Oh, wè voye l voye m la, avan l voye m e pa de doum gaz li pa ban m. Mezanmi. E ou menm pitit, kisa w fè? M la wi sè m. Bonswa. Bonswa. Ou anfòm? Wi, mwen byen wi. Ok. E toujou ou ka fè mwen avèk Christy? E pa andeyò m wè w vini kounya? Wi, vi konnen vil lan pa bon. M oblije vin andeyò. E manman w, kòman l ye, fanmi? Manman m pa la non. Ou konnen depi lè manman m te kite Ayiti. Pitit, pito ban m yon konsèy, paske mizè m ap pase la. Bon, M mèt te fè yon ti soti kounya la, tounen m tounen an la baton, tout travay sou kont mwen. Li pa gen pitit li menm fi an? Li gen pitit wi, tout jounen leve dòmi, bwè ji. Kiyès ou di? Christy madanm. Christy? Wi. Letènèl. Christy! Christy wi! Mami! Oh! Mezanmi ou vin mande pou ou. Ok map vini mami. Mwen menm poul banm on ti ji lakay li la fò se ti rès la tifi a pa ka bon ankò poul ban mwen. E sa w fè nan ka sa menm? Oh kisa m ka fè? Bon m pa gen manman pitit. M pa eseye pale a papa w tou? Papa m pa janm konprann mwen, li pa konprann mwen, li panse lè papa m la yo fon ti parèt kòmsi yo byen viv avè m. Depi papa m fon ti soti la bon m kòmanse pran baton. Tèt chaje pitit, m poko ka di w anyen non. Oh, wi, mami. Oh, ou konnen l? Oh, wi, mami, se zanmi m. Hey! Anmwey! Zanmi w? Wi, mami. Ok! M kite nou la, wi. Men lekòl, genlè menm lekòl fi a pa mete w tou? Non, chita la fè travay tout lasent jounen. Tèt chaje sè m. San regle anyen. Kounye a lè w rive la li ka. Oh he, baton m pral pran la wi. Bon kanpe m kanpe ap pale avè w la la e pa de baton. Fò m veye l la wi paske l ka pouswiv mwen la wi. Tèt chaje miswa fò w prale. Ah, pou m fon ti rete toujou. Depi m al lakay la nan mizè m pral ye. Si w panse si m al avè w kote w pral achte? Oh Christy dat m pa wè w, sa w regle menm, ou anfòm tout bagay ok pou ou? Eh mezanmi nou pa wè vre non, ou konnen a granmoun nan vire tounen tèlman ap annuiye sante m ou pa ka sòti sou li. M santi sa e depi sou jan l gentan atrap mwen jan m ap vini an la. Bon ki bèl lè w konsa granmoun nan ye pou m sòti fò m ap di l sa. Ebyen ou pa pale avèl. Kote m prale fò m pa rive lwen. Men ou pale avèl tou. La gen pa m prale. Fò w pale avèl tou. Aprè sa. Ah mwen m jere l byen. Aprè sa, ou poko gen relasyon la? Oh, konnen m pap ka rete san relasyon. Oh, mezanmi, m konn sa. Depi byen lontan wi. Oh, pitit. Aprè sa, kòman lajan yo lajan yo bèl ou menm lè y ap lonje ti kach yo ba w. Kòman sa? Oh, enben pito fè sa. Ebyen n ale n ap pale nan wout la. Wi, ou pa bezwen fin rive m nèt non, men depi w mete m nan yon ti wout. M ap fin rive. M tèlman kontan wè pitit sa. M gon nèg la sè m. Ou pale avè m non. Nèg sa li gen machin, li gen yon bèl kay. Oh. Li plen kòb. Depi m di m bezwen kòb, depi m di m bezwen kòb. Bon, m gon mòd, oh, ou pap ban m anyen. Mwen bagay sa pa enterese m. Se ti kòb yo ki enterese m. M di a cheri, ann pran ti pasyans. Ay. Epi m di lajan. Ou wè li ban m. Hey, m tèlman te kontan wè zanmi m sa, e pa pou dat m pa wè tifi a non. Mwen pa fè bèl m sa ban m baton jodi a. Epi fò m rewè zanmi m nan ankò wi. Yow, poukisa w pa vini nan vi m ye a pito? Ki vi? Nan vi m ye, ou pa wè kijan m ye? Ou pa wè? Men kijan m ye, like vi pa m nan pi bon. Menm ke m konnen w ap mache pran kòb nan men gason, men vin nan vi m ye an, yo bay plis kòb. W ap vin yon moun fiks, ou stab avè l. Wè mwen m pa la nan gason ankò, m pran twòp kou nan men gason. Uhmm e pa pou dat li sòti la menm nan pa janm antre lèl te fenk vini an m voyel on moman li gen gen nonm bò isi a. M poze m pa nan gason ankò. E ah si m pa like al nan relasyon avèk gason m pa twò like sa paske m poko yon moun m vrèman renmen jan pou m ta renmen E poukisa w chwazi men kòb yo enpòtan men m pa renmen fi m pa kwè m ap renmen fi tou li kapab m pa kwè m ap renmen fi sa Manmi m pa vle pa wè moun sa yo non. Ou pa wè stil ou jan w vini la, ou pa wè jan manmi m ap gade w nan telefòn, li gentan di l bezwen m. Sa w tande a la, moral mwen yo pral fè la. Hey, m ta pran stil ou, m mete rad ou yo. Degaje w antre nan menm vi m. Y ap tou mete m deyò isi a wi. Ti bouzen, ti parèt mennen w ti bouzen nan kay la pou vin gate prensès mwen an. Kan vini ayayay tonnè kraze mwen konnen kòman m pral prann. Tann map tann li. Pitit mwen ap grangou anndan, li menm lal flannen. Oh mesye, apa li pa janm konprann mwen toujou? Li pa janm konnen m ka mal. Mesye, map mache sou li. Anvan ti palèt vini, Jezi fè ti palèt ret deyò toujou non. Map tann li tou. Kijan manman pral fè konnen? Apa wè wè granmoun sa pa konnen l. Antouka, sa m di w, m swete w panse sou yo. E m p ap twò rete non, paske m gen bagay m pral fini. Ok. Dakò. Al kondi w? Dakò, deyò, papa. Talè, jèn fanm, vini m pale avè w. Kote w te ye?